Atis ayisyen. Wè. Nou pa ka pran l atis global. Ben, lage l global. Ou vle m rete nan HMI la? An lage l global. N ale, n ale global. Whitney Houston. One. Whitney Houston. Two. One. Whitney Houston. Oh, ok, bon fin pale. Whitney Houston. Four. Whitney Houston. Ou konn sa w fè m la? Ou konn sa w fè m la? Ou fè m bay prezidan w lan. Peyi a gen 5 pwoblèm. Extraordinaire. Sa vle di w se yon moun ki adore Whitney, man. That's nice. Adore Whitney Houston. Bèl bagay. Bèl bagay. Ok. Èske Rutshelle gen yon relasyon santimantal avèk Drew? Non. Kijan mizik sa te ale ankò? Ban mwen l non, m bliye. M bliye refren an wi. Yeah! Chak fwa mwen tande w pale, ou fè san mache, ou fè lespri mwen vwayaje. Kote w te ye, ou se tout sa m t ap chèche. Si w ka li nan panse m, Wa wè ke mwen damou doudou love mwen. Santiman m pap chanje doudou love mwen. Dakò pou sa ou vle a doudou love mwen. Pi bèl rèv ke mwen genyen, mwen kontan tout bon vre nou renmen. Wi, fò m di w byen, ou se youn nan ra chantez nou genyen nan bagay nou an la a, ti konpa nou an, nan ti sektè ayisyen an la a, ki kòmsi bay moun menm bagay ke yo tande nan SoundCloud oubyen iTunes lan, lè w vin nan bal la, yo brother, si son an kòrèk, si son an kòrèk, se menm bagay la w ap jwenn. C'est extraordinaire. Oui, ça c'est sûr, ça c'est sûr. Ouais, c'est le travail, tu vois, c'est pas un cadeau, c'est pas comme m te fèt konsa, c'est le travail continu qui donne ça. Donk, tout moun ta renmen vin chante, ou te konn chante deja, ou bezwen monte sèn, ou bezwen, il faut travailler tout le temps, tout le temps, non-stop. Bon bagay. Men ban m di w, èske w t al lekòl pou kòmsi konn kijan pou jere vwa w, jan de bagay konsa? Kantite kisa, kantite nèg li vle pase. I don't know. M pa konnen. Ok. Men ou tande sa m te di talè a? Kisa w di, èske? Èske ou t al lekòl pou pran kòmsi vocal coach, kòmsi? M te pran fòmasyon an Bèljik. Ok. E sou vwa. E pou aprann kòman pou m kontwole vwa m, tankou lè m fè, kòman mizik la ye te ankò? E. Atis la tèlman gen mizik li pa sonje. Rete la, rete la, m ap sonje la wi. Ah ok. Rete la, ah, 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 ah. Non, gon nòt Rutshelle fè. Toutan mwen t ap chèche, pa janm ka jwenn youn tankouw. Travèse mil fwontyè, mwen pa janm jwenn youn tankouw. Pou fè sa, mwen resite tout priyè pou m rive jwenn youn tankouw. Pati sa. Youn tankouw. You see? So, yeah. E 4 li te ye. E 4 li ye? Oh my God, mwen se te 3. So, nòt sa yo, fòk ou jwenn, fòk ou jwenn, fòk ou konn ki metòd pou fè pou rive anlè a, e lè w rive anba pou hey, you know? Yeah, yeah, yeah. Mwen te pran fòmasyon de 3 mwa, kote m chita, m ap aprann kòman pou kenbe vokal ou, kòman pou itilize vibrato, e tout bagay ki nan vwa, paske w konn wè gen atis lè yo kòmanse chante, ay, oh ay, non, se ay, ou fè l nan fen an, paske depi w fè l too much moun yo. So yeah. Jan m t ap di talè a, tèt la byen plèn, papa. Èske Rutshelle nan relasyon? Non. Ok, gen kesyon y ap poze la de lòt moun ki pa vrèman gen anyen pou wè a sa n ap fè a la, so m pa pwofite. Ou konnen konsa m ye menm, m pa nan negatif la. Antouka, Nodran son bèl ti gason, follow l mwen silvouplè, mèsi. Di yo sa, di yo sa, di yo sa! Ok, ann ale la. Èske, sa son bèl kesyon, èske w ap itilize IG million followers ou yo pou w ka pran sponsor nan kòmsi bagay ameriken? Casimir toujou la, Casimir toujou la. Nan tout DM mwen, DM mwen tout bagay. Men manager a la anba live la, manager a dwe travay. Sa se kesyon marketing, sa pa mwen. Mwen, I'm a singer. Exactement. So, I know how to sing. M pa konn jan pou m promote ni fè marketing. Antouka, Francky, Francky, get to it, paske 1 milyon sa brother, lajan ka fèt avè l, plis kòb ka antre. Renmen Nodran twòp. Wow. Moun yo renmen m. E n ap salye, n ap salye Flo Nation, Flo Nation ki k ap ba nou sipò a la, wè. Flo, big shout out to you. Oh, I love Flo, Flo. Yeah, Flo e bèl zanmi nou. Kouzin mwen di se travay Francky te pwomèt, se pou Francky travay. Exactement. Ke Francky travay. Poukisa ou pa sipòte ti jèn yo wi? Poukisa ou pa fè mizik ak yon ti jèn? Men poukisa e konsa moun yo pale? Ban m di w, ok. Poukisa m pa sipòte ti jèn? Paske mwen m pa t gen ti jèn ki te sipòte m. Sa se yonn. Trè bèl repons. Poukisa w pa bay love jèn ti talan? E pa tout moun ki gen talan ki vle atis. Gen moun ki gen talan ki vle atis ki pa konn sa yo vle a tou. Ki atis. Ou wè endistri nou ye la, se pa yon bagay ke nenpòt moun ka vin ladann non. Ou konn li, ou konn ekri, y ap.